Brother, e li menm k ap vin kote w. Brother, lè m fin konvèti, m jwenn yon fanm ki gade m, ki di m konsa, w konnen, ou gen yon bèl bouch. M di, yo, lè m rive nan glas la, m ap gade fèy bouch mwen, men tou nwa. E kounye a madanm mwen la k ap pase, ap souse, ap bagay. Li kòmanse ap poli. Ou la? E kounye a la madanm mwen ap baye, kòmsi li kòmanse ap sable, li kòmanse ap. Wi, wi. Ou konprann? Brother, lè m gade fi a k di, yo, yon fwa p ap gentan peche, vini. Brother, se youn nan pi gwo tantasyon ke m pran nan lavi. Pandan m lakay mwen, telefòn mwen sone. Ou konn wè gen fi ki voye ti smiley berejèn pou ou? Wi, wi. Yo voye ti smiley berejèn pou ou, ti dlo, 3 gout dlo, etc. Brother, m pa t wè si fi a te ka di w konnen m anvi fè 3 ti pwen, ti pwen l vini. Fi a rele m nan telefòn. Pandan w kretyen, pandan w. Wi, pandan m kretyen, m potko fiyanse anyen. Ok. Li di m, li di alo, alo. Li di, ou konnen, e depi w vle kounya la m ap pran moto m vin ba w kraze m. Brother, yo, ou wè gason, gason renmen lè bagay la bad e dirty. Lè fanm nan di m ta renmen w tou detripe m. Epi li tou fantas, li tou kreye fantasm lan. Ou santi kòn moute nan tèt ou, ke pouse, ou santi w fè zèl, epi kòmsi w ap kouri. Yo, jèn fi an di, m anvi pou vin kraze m. Brother, m tande l nan zòrèy mwen, l antre, brother, l fon enpak sou mwen, brother. Pi gwo tantasyon, brother, m jwenn nan lavi m. Brother, si l te bò kote m, brother, m te ka fè zak. Paske, brother, m te kontwole. Wi, sitou ou di ou te fè yon bon tan ou pa fè pratik seksyèl. Brother, m ale. Brother, m pa t la ankò. Paske ke w vle l ou pa, nan lachè, lachè p ap janm konvèti. Sa k ap pale ansanm avè w la la, pandan w wè m marye a la, si gen yon jèn fi k vin la prèske toutouni, brother, m ap, koulout mwen ap kanpe. Sa k fè l ap kanpe paske se lòm nan. Lòm nan e sa l ye. Paske moun nan pran depi w fin konvèti kòmsi, yo, m ap ret la, m ap gade yon fanm toutouni. Non, monchè, e sa k gen batay la. Brother, ou konn konbyen fwa m di le sang de Jésus dèfwa? Ou konn ap pase la epi yon gwo dè k ap bay m, le sang de Jésus. Di w. Nèg, oh, brother, lage l nan lespri m. Brother, paske e rete w rete, ou just di, yo. E gen anpil fanm k ap gade w la oubyen k ap tande w k ap di, bon, ou kwè rezistans sa ap tonbe, ap kenbe. M salye chak grenn sòlda, non, brother. Nan non Jezi Kris, depi m vini pou m twonpe madanm mwen, se pou fyèl mwen pete. On fwa. Brother, ak tout konviksyon, on kamyon sot kote l sòti, m pa gen pouvwa sa sou. Non, ou pa oblije fè gwo sèman sa. Brother, e pa on sèman l ye non, brother. E pa on sèman l ye. Se on konviksyon. Gen pawòl sòlda. M ap pale ansanm avè w, brother. Si se pou m abandone levanjil, swa pou m fè madanm mwen on tenten, m p ap pèdi Jezi, brother. E pa madanm mwen sèlman non m pa vle pèdi, m pa vle pèdi Jezi. E m renmen madanm mwen tou, m p ap fè sa. Brother, se pou pandan m ap pale avè w la, brother, m rive gon bagay ki rive m si se on fanm. Non, ann evite sèman. Ah, brother, e pa sèman l ye. Paske m pa gen dwa pou m sèmante sou tèt mwen, m pa ka fè on chèl cheve vin blanch. M pa ka sèmante nan syèl la, paske se la twòn Bondye, m pa ka sèmante sou tè a, se mach pye l. Men brother, m ka fè on deklarasyon sou lavi m. Si l ta sèmante, m ta di, Gon kòb ki pèdi la, m di, m sèmante, e pa mwen, e pa mwen ki fè l. Sèman se lè l gen aksyon, m ap pale pou konviksyon kounye an, mwen deklare si gon tèl aksyon ki pral fèt, m mouri avan. Ok. Epi fini brother. Bon, e ann avanse kounye a sou fraz la, sou line lan, e kote w di, e ou se yon jèn kretyen, si se pa t pwoblèm peyi, ou t ap yon jèn medsen. Ok. Sa fraz sa a vle di menm? Ki rapò ki gen ant fwa avèk pwofesyon? M se yon jèn kretyen, virgil, m gentan prezante m antanke yon jèn kretyen, virgil, e m di prezidan an, si se pa t sikonstans peyi a, m t ap yon jèn medsen. Sa se pwofesyon m. Ki rapò lafwa gen avèk pwofesyon? Èske si m doktè, m medsen, m pa ka kretyen? M p ap chèche rim, brother. Ou wè, brother, an tèm de rap, m gripe. Ou wè rim, m pa ka gen pwoblèm sa. Punchline, brother! Brother, m ap pale avè w klè. Punchline non, eh. Gade, ann pran kretyen. Mwen menm m ta bezwen kretyen. M te ka di, m s on jèn, m s on jèn kretyen. Akoz pwoblèm lavi an, m tankou yon ke chen. M te ka lage plizyè rim, brother, e pa foli sa m ap di an. E paske lè m te piti, m te pote vè, yo te di m t ap yon ti doktè. Ok. M te toujou pote vè ban m. Sa vle di line sa li gen tout yon story dèyè l. Nòmalman, m s on jèn kretyen, virgil, brother. An kòmsi pandan m ap rap, frè prezidan, m s on jèn kretyen, virgil. Fò m te di pwen, fò m te bagay. Ah non brother, pa gen ken rapò avèk fwa. Moun yo just prann yo tradui l. Gon ekip moun ki pa gen, ki just se sa ou fè pou bi. Brother ou kite ale. Bon sa m pral di w la brother. Li pa gen ken rapò, e pa ni pou chèche rim brother. Sa m di an m konnen, m s on jèn kretyen vre, epi virgil, m prezante m antanke yon jèn kretyen. Donk sikonstans peyi a anpeche w on jèn medsen? Nòmalman. Ok. Bon e. Ou klè, ou klè tou? Ou klè? Mwen menm? Non, men m ap ede moun yo konprann. M ap ede moun yo konprann. E on seri de bagay ki ap di. E antan rap m gripe, bon, gen anpil moun la ki ap ekri. E nou pral eseye pran kèk kesyon. E kesyon ke nou remake e moun yo ap ekri anba live lan la. N ap di moun yo se de kesyon pou yo poze, pa vrèman di anyen. Alò, si y ap di de bagay ki pa vrèman gen pou wè avèk show a, nou p ap ka pran yo kòm kesyon. Men, se pwoblèm peyi a, ok, fè l vin kretyen. Antouka, moun yo poko vrèman sou poze kesyon, moun yo plis ap opine nan moman an. Kite yo opine. Bon m di w, yon moun ki di se pwoblèm peyi an ki fè li vin kretyen, kreye opòtinite. Poukisa w pa yon opòtinis ou menm? Poukisa w pa vin konvèti? Vin konvèti tou, w ap avanse, w ap wè. Wi, gen kritik. Ah bon, m te nan step kritik yo vre. Ah monchè, I'll forget that man. Mèsi brother paske w fè Gabriel sonje kesyon l lan. Nou nan kritik yo. Alò, sa m di w, de kritik sa yo, e yo m t fè chwa de yo pou m te poze w kesyon sou yo, e anpil fwa, se yo menm moun mande m pou m poze w kesyon sou li tou. Men ou menm, kòm jèn kretyen, jan w rele tèt ou a, ki kritik ki plis rive sou ou? Alò, m ap, la m plis nan kritik negatif yo. Monchè, e, m mouri, menn. Tèlman yo lapide w. Non. Ok. Lè w ba yon moun mouri kalòt, kisa l fè? Èske l leve pou l remèt ou? Brother, gen bagay kòmsi m wè yo, m just ri. Gen de kritik ke moun ap di, m ri moun nan, m ri moun nan. Dèfwa lè m avèk Bondye nan entimite, m just avanse. Fòk gen sa wi, brother. Bon wi. Tank moun ap pale mal, se bwa w ap lage nan dife a. Brother, bon m di w, on limyè m ye. Èske yon limyè fèmen w konn wè ti mouch ap vin frape ladan l? Non! Fò l limen. Dèfwa lè yon moun kritike m, se paske Bib la di toute personne qui veut vivre pieusement en Jésus-Christ seront persécutées. Dèfwa lè m jwenn yon kritik, yon bagay, m di reyèlman m nan Bondye. E lè moun nan moutre m ke l pa renmen m, m rete di, o Senyè, e vre, e sèl ou k ka renmen m vre. Epi just avanse, moun nan kritike, l gen dwa l pou l kritike, brother. Èske m ka moute la sou Facebook pou m di yon moun pa kritike m? M pa gen dwa sa, brother. Li gen dwa l pou l pran, pou l pa pran. Men Jezi k bwa vèt, brother, yo kloure l sou yon kwa paske gen anpil moun ki pa t aksepte avè l. E mwen menm k ap fè efò, brother. Brother, moun ap toujou la, brother, sèl sa, on ti jan, bagay mwen, kòm nèg gen madanm kounye an, lè nèg la jis pale, kounye an, ou konnen de fanm se feblès gason. Depi nèg la konnen on nèg pase, nèg la vin di on bagay sou madanm mwen, li pa bèl, m santi m ta tou bloke w, m tou pran randevou ansanm avè w, epi m di w yo, sa k pase menn, sa w fè, fè sa w fè a menn, sa w pale de madanm mwen konsa menn, yo, kenbe m, lage m, ah, yo, Jezi. Apre sa m di, Senyè, m sot ba on moun 300 mò, wi, paske l te, non, but ou konnen fòk gen blag. Pou m di w ke m vin gen madanm ki gen, si se anpil responsablite, brother, ou wè pou tande yon moun, ou wè yon moun ki ap bay konsèy fò l marye, tande. Paske maryaj, si w pa gen matirite, ou pa ka ladan l. Ou pa ka fè l. Paske l rete plis kon game, li plis kon game jan kounye a nèg ap pale a, li plis ke sa w pa ka. Se sa fè gen anpil nèg ki pa vle marye. Maryaj la gen konba ladan l. Maryaj la se bagay. E sa fè ou wè lè yon moun rete l pale sou madanm mwen, l blese m. Paske w ap pale de yon moun ke w pa konnen, ou vin konnen l akoz de mwen. Lè w rete w di yon bagay, menm jan gon lè gon moun ki fè yon kritik sou yon soulye madanm mwen mete, paske nou sòti legliz, li mete yon ti soulye nan pye l paske ba l talon te bay. Oh, gad jan mari l fre, li menm li la, li sesi sela. Bon, men m ap gade moun nan, m al sou pwofil li, m griyen dan m. Paske sa m wè a, tande, brother, m trè klè. Ap toujou, ap toujou gen sa. Sa m wè, sa m wè a, brother, m di kèt. Lè m di sa m wè, e pa moun nan non k sa. M ap pale de abiman, m di yo sa m ap gade sou moun nan la, brother, gen pou l ap pote kritik. Li di non monchè. A vle di, wi gen bagay ki ka blese m o nivo familyal. Men gon lòt kritik m ta pral bliye ke w souvan fè de ou. Men sa se kote komèsyal oubyen biznisman ke w ye a. Paske ou se ra atis, pou m pa di sèl atis ki ap evolye nan mond evanjelik la, ki gen sponsò. Ou gen sponsò deyò kou anndan. Lè m di deyò kou anndan, ou gen sponsò nan mond lan, jan kretyen yo rele l la, ou gen kretyen, ou gen sponsò. Wi. Electro Solution, brother, si w bezwen bon aparèy elektwomenaje. W ap tou ban mwen l tou? W ap tou ban m Electro Solution an tou? Oh, e pa DG an la. M panse si n ap repase DG, ou wè Sky bezwen w, degaje w, epi jwenn Sky, ok. Wi. M te gen Graftech. Wi. M salye PDG Rico. E m gen plizyè lòt, m gen moun e mwen k poze yo. Wè. Paske ou konnen depi lwil la la, Wi. fòk yo vini. M pa cho dèyè lajan, brother. M ap di w sa, wè, ban m fè yon ti bagay ke anpil moun pa konnen. Gen anpil moun k ap pale de mwen k pa konnen m, brother. Ou wè lajan, li se tchoul mwen. Brother, par la grâce de Dieu, m peye kay pou moun, man. Paske m pa kwè nan levanjil m ap pede vin preche w. M pa kwè nan levanjil, brother, m vin la m ap pede di w, oh, le Seigneur béni w. Dèfwa, pou m montre moun nan Jezi renmen l, m pa kab di, gon lè m ap di yon jèn fi, yo, Jezi renmen w. Men pandan m ap di l Jezi renmen l lan, m wè l gon pwoblèm, man. Sèl mwayen pou l montre l, pou fanm ka, dèfwa fò l ka, fò lanmou an vizib. Dènyèman, brother, Mwen menm avèk yon sèl frè, man, nou prèske bay 800 kay manje pandan kowona. M just mete kit yo k ap prepare, moun yo joure. Oh, sa men goch ap bay, men dwat pa ka, men goch ka bay yon sak diri pou men dwat pa wè l. Moun yo souvan konfonn pawòl sa. Lòske yo menm, antank ipokrit, yo p ap fè anyen, lè w deside fè, yo di men goch ap bay, men dwat pa bay. Non, si m ap fè yon bagay ansanm avè w ki endividyèl, moun pa bezwen konnen, men lè bagay la kolektif gen foul, li sipoze vizib. Kounye a, imajine w tout zèv m ap fè, m fè l an sekrè. Kounye a tout moun ap di kè m di. Poukisa? Paske yo pa wè sa m ap fè yo. Brother, imajine w gen prèske 800 moun ki jwenn manje. Brother, 800 moun, brother, pou yo ap jwenn diri, yo jwenn diri, yo jwenn spaghetti, yo jwenn lwil, yo jwenn somon. Brother, ki te koute dè milye de dola file. Ou jwenn sipò pou sa? Mwen menm avèk yon lòt frè. De sibvansyon, ou pa gen moun ki ede w? Mwen menm avèk yon lòt frè. Ok. Mwayen pèsonèl nou. Mwen menm avèk yon lòt frè. Ok. Brother, lajan rete tchoul, man. Brother, m ap di w sa klèman. On moun ki fonksyone ansanm avè m, mande l kòman m ye. E sa fè, brother, depi w meprize lajan, Bondye ba w sa ke w meprize. Depi w renmen bagay la plis, Bondye pa ka ba ou l, paske Bondye pa vle pèdi w. Brother, mwen menm, par la grâce de Jésus-Christ, m ap toujou genyen. Moun ap di, yo, men frè Gabe kòb li vin fè, ou fèk kare pale paske w poko wè dènye tèt bèf mwen pral achte a. Ah bon? Ou al achte youn la? Brother, tande, m di w, yo fèk kare pale. Paske tout bagay, m ap viv d'une manière, tande, lafwa pa sèlman rete nan yon kad envizib. Fò l ka materyalize tou. Paske kòman l ye, brother, toutotan w ap konekte plis a Bondye, se toutotan l ap ba w plis sa ke w meprize. Fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Ou konn ap toujou gen sirèt. Wi, ap toujou gen flay. Ok. Ann avanse. Non, lapsus la pa anyen. Petèt jan w t ap di a, rezo sosyo, anpil fwa kòmsi moun yo veye de lapsus moun fè, oubyen de ti bagay epi yo fè de bagay avè l. Sirèt ya degaje l yo souse l. N avanse. Alèz. Kounya nou pral pase avèk les lunettes. Ok. Fameux lunettes. Toujou, ankò. Kounya, poukisa frè Gab toujou avèk yon linèt? Sa pa menm kesyon menm, paske sa pa vrèman enterese m pou byen di w. Men, afòs ke kesyon sa souvan rive sou mwen, nan gen bòdkast ke w ap nan emisyon an, m gen prè de 20 moun ki ekri m pou di m mande frè Gab sa sèlman pou mwen. Poukisa misye toujou ak yon linèt nan je l? Kilè l ap depoze linèt la? Bon, wi. Paske ou konnen. Bon, ok, kisa w panse? Ou te di yon bagay talè a. Non, li pa enterese m. Alò, lè m te di ou gen pwoblèm vizyèl la? Non, paske m wè w san linèt on lè deja. Oh, w wè m san linèt ki bò? Non, pa bezwen eksplike tout sa. Non, bon, èske m oblije? Non, men ki bò w te ye, ki bò w te wè m nan, eksetera. M te wè w nan machin on lè san linèt. Ki t ap kondwi? Ok. Sa gon bon ti tan. Sa gon bon bon, ou potko menm marye menm, sa vrèman gon bon ti tan. M kondi san linèt. Bon, konsa ou gen dwa te wè m. Wi, wi, wi. On fotokopi, non? Ki machin li te ye? Non, bon, bon, bon. Ki machin li te ye? Frè pa Terios. Wè lè sa, m pral ba w pou m pi klè avè w. Ok. Lè sa, mwen wè w nan èpòt la. On Terios blan, si m raple m byen. M poko kondi Terios, pou jis kounye a m poko konn kòman Terios. Ann ale se. Antouka, brèf, men m konnen m wè w deja. Bon, depi w di m wè m, pa gen pwoblèm. Men si m manti tou, ou ka toujou retire linèt la pou moun wè tou. Ok. Pou yon grand premyè. Wi, ann avanse sou sa. Ou ta renmen fè grand premyè a jodi a. Non men! Menm jan, menm jan m panse TF1, TF1 ki son medya ki espesyalize l nan enfòmasyon, ki pa vrèman nan kilti, m panse l ta renmen gen primè, Maître Gims lan tou, Maître Gims retire linèt la. Ok, bon, ok, nou ou vle m pale de linèt mwen? Ann fin pale de linèt la e s'il le faut pou n retire l. Non, tande. M byen di s'il le faut. Ou di pou n. Non, lè m di pou n retire l la. Non, ou pa klè. Ok, pou retire l, frè Gab. Pou m retire l. Vwala. Ok, ann ale rapidman, brother. Poukisa m gen linèt? Èske se yon pwen? Bon, m pa konnen. Èske se yon vigil? Wi. Èske se yon de pwen? Èske se yon pwen, yon pwen vigil? Oh. Èske se yon stil m ap fè? Poukisa m gen linèt? Frè Gab, poukisa w met linèt? Dabò, brother, m pa renmen l. M salye madanm mwen. M salye manman m. M salye manman Zayan. M salye frè Debra ki ansanm avè m la. Ki sipòte m. E kounye a m kòmanse mache san linèt. Si ou te ka wè m vre paske m kòmanse vle pratike sa. Poukisa m gen linèt nan zye m? Gen anpil moun ki pale, k jije m. Gen anpil moun ki di, yo, misye sanble yon mafya. Jodi a m ap bay. Paske pou septanm nan la m ka retire l, si Dieu veut. Gen anpil moun ki di, yo, misye sanble yon mafya, tou gon vye linèt nwa nan je l. M jwenn anpil betiz, brother. Se pou betiz yo detripe m, menn. Men Bondye fè m gen trip. Yo mèt kare detripe m, m fèk kare gen trip. Bon, n avanse. E, brother, linèt sa m pa renmen l. Dèfwa l tankou yon fado pou mwen. Dèfwa m ap mache ansanm avè l, m konn pa menm byen wè. Ou wè, m jwenn yon dam ki sou YouTube, ki pale, ki di yo, wè dam sa mechan anpil. Brother, dam sa mechan menn. E m kite Bondye jije l. Ke Bondye beni l. Se sèl sa m ka di, brother. Pase lè m di Bondye beni l, e Bondye pral jwenn avè l. Brother, paske yon ti jan pa bon. Lè w pa konn lavi yon moun, ou pa foure bouch ou menn. Pwoblèm ki fè anpil moun bloke, gen anpil moun ki pap viv vi pa yo, le pourquoi yo pap viv vi pa yo, paske afè moun toujou enterese yo. Vi yo an reta, yo tèlman, yo konn tout sa kap pase nan lavi lòt moun, tandiske vi pa yo an reta, yo pa menm wè. Gen anpil moun ki toujou pran plezi pou yo pale sa yo pa konnen. Yo foure bouch yo 17 longè nan afè moun, brother, ki pa bon. Dam nan rete l moute sou YouTube, kisa l di? L di, oh frè Gab, misye t al ka ougan. Se on swadizan di YouTuber k ap fè bagay sa. Yeah, ou wè bagay YouTube sa, brother, fè anpil moun ap bay manti, menn. Anpil moun, bro, fè l pa respekte yo. M ap bloke yo tou. M gen apèl an Frans, m gen apèl Sendomeng. Frè Gab, debloke chanèl la. M fèk kare bloke yo. Le pourquoi, paske fò w respekte m. Si w ap fè yon bagay sou mwen, fè l byen. Lè w moute sou vi a yon atis, gen anpil atis ki fè depresyon nan sans sa. Lè w moute w ap bay manti konsa sou li menn epi moun nan konnen, espesyalman fi yo menn. Brother, dam nan di m al kay ougan, yo flite yon pafen nan je m epi je a tou wouj. Brother, ou ka konprann? Pandan l di m, tankou m si tout anba zye m la. Tout anba zye m tou wouj. Brother, lè m tande sa, l on ti jan bagay mwen menn. Wè m ap pale ansanm avè w? Brother, m pase. Lè m tande yon moun kòmsi ki swadizan, li swadizan yo, li di yon bagay konsa sou mwen menn. Li demoralize m. Konnen yon moun pral di yo m nan dyab. Ou la? Sòlda, ou vin a mouchwa m nan mwen? M te kite l nan machin nan. M te ka retire pou m moutre w. Donk se konfime ke w gen yon pwoblèm vizyèl. Kon, brother, tande. Brother, wè, m gen zye m la, brother. Èske. Hein? Wi. Non, jisteman, al dèyè mouchwa. Non, paske fò w retire linèt la, wi. Tande. W ap retire linèt la. Ou gentan di nou ke w ap retire linèt la. Non, tande. Ann eseye gade. Wi, e monfrè, eseye wè kòman w kapab jwenn linèt la pou nou, silvouplè. Non, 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 la, ann avanse. Ann ale, brother. Chita, chita, sòlda. Ann ale. Brother, sa n ap fè la, mesye? E pa n ap mare m nan studio. Fò m di moun yo ke sa k ap pase nan studio a vrèman enteresan. Paske se yon emisyon live li ye. Se vrèman an dirèk. Lè n di live, se bon live. M gen enpresyon se sèl emisyon AM Music ki bon live. Tout lòt live yo, yo pa live vre. Donk, la n ap eseye wè kòman nou kapab fasilite frè Gab pou retire linèt la. Wi, ann ale. Brother, mwen tande dam nan k ap pale, dam nan di, Yo, yo flite pafen anndan zye m tou wouj. M tande moun ki di e pandan m ap sot Kanada yo lage yon kout wòch ki tonbe nan je m. M tande gen plizyè bagay. Ban m ba w reyalite m, brother. Trè byento m ap etire l. Linèt nwa a tankou yon fado, menn. Li tankou yon altè nan figi m. Dèfwa pye m ap tonbe nan labou, menn. M konn pa renmen sa. Ou konn zafè linèt la la, menn? Bouch moun sa yo k ap mande retire l la. Paske m fè tout primè m, tout segondè m san linèt. Linèt la k vin oblije la, se menm bouch sa yo k ap mande pou retire l la. Pa etone w, se menm moun sa yo ki te konn ap mande Jezi pou Jezi nouri yo a, se menm moun sa yo ki te kloure l sou kwa. Pa etone w, se menm moun sa yo k ap di retire l la yon lè ki te di m yon vye pawòl. Brother, m ap jis pataje ti sa avèk anpil moun. Ou wè jounen jodi a, si yon moun ta wè linèt mwen, l t ap leve de men l anlè, menn, ki di, yow, si misye ka just akonpli tout sa yo, menn, pandan l konsa, kèt e mwen menm, poukisa m pa ka fè plis? E sa fè m renmen Jezi tout sa ou wè m ka rive fè. M sòti yon album brother, li sèzyèm sou iTunes. M te siyen avèk Sony brother. Ok. Blan rantre nòmalman, m te gen kontra ansanm avèk yo. Yo, apre mizik, m gon lyon k ap veye m nan bòdè. Kèt, poukisa mwen menm m pa ka fè de mieux si misye ka konsa l fè sa? Lè m te piti, yo te met kouto nan tèt mwen menn. Pa gen anpil moun ki konnen. Lè konsa m ri yon moun menn. Lè w di met kouto nan tèt ou, lè w fèt medsen alò? A 1 an et demi brother. Bon, la l pa medsen ankò? Medsen. Ok, medsen. Yo fè, yo met kouto nan tèt mwen. Yo fann tèt mwen. Te sibi yon operasyon. Apre sa yo met 24 ti bwa pèmanant nan men m pou m pa retire pansman an. Wè manman m, m salye manman m, paske manman m se yon fanm vanyant. Manman m te gen fyè, li te gen kouraj pou l ap gade pitit li a 1 an edmi, avèk gwo pansman. Poukisa? Ou te gen yon maladi ke w te sibi? Monchè, m te fè timè. Oh, ok. Lè m te piti, yon timè. A 1 an ou gen yon timè? Yes, m te fè yon timè. Gen moun ki pa konnen. M pa t dwe di bagay sa kounye a, m pa gen ankenn pouse pou m di l. Men m te fè, m te gen, but, yes, m te gen yon timè. Epi, m santi pou m pa pale kounye a. Paske, m jis vle bay kèk moun yon ti eksklizivite. Paske lè w ap pale, omwen fè yon ti analiz. Paske dèfwa, m gen enpresyon gen de benediksyon m jwenn, ki vin jwenn mwen, brother, se yon moun ki pale tenten sou mwen plis. Epi Bondye just konvèti sa yo pou m jis pa menm wè yo, man. Brother, lè m vin ap grandi, man, m ap grandi, m te pote vè, m te pote vè, brother. Lè m rive nan yon nivo, man, m ap pote vè jiskaske m vin kite l. E pandan m konsa m ap pale w, m te fè gwo operasyon an. Brother, m fini lekòl mwen, man. M fini Kanada, brother, m pran 3 papye. M al nan inivèsite, man. Nan inivèsite, yo te aksepte m avèk linèt. E m vin jwenn avèk. Ou konn poukisa m met linèt? Brother, lè m te Sentrinite, e la m te fè primè mwen, gen de lè moun te konn ap pale m sou mwen, timoun, man. Fawouche w? Fawouche. Ok. Se paran lòt elèv ki te konn vin pran m nan kwen an paske m te konn ap kriye. Lekòl konn lage m nan yon kwen m ap kriye pou kont mwen. Lè m Kanada, gon lè m moute yon kamyonèt, brother. Pandan m moute kamyonèt la, tout moun nan kamyonèt la, man, ap di vye bagay sou mwen, brother. M te vin fè depresyon, man. Ok. Ke m te vin gon souzestimasyon de mwen menm. M te gon gwo konplèks denferyorite. Jounen jodi a, si w wè m gon linèt, Lesenyè vin mete yon espri siperyè, se kounye a la Lesenyè vin ban m fòs. Paske l di si sa ou gen yon feblès, se nan feblès ou ke pwisans mwen akonpli. Ou oblije fè l. Se pa pou moun m pral retire linèt mwen trè byento. Men se paske Jezi Kris di m se lafeblès mwen e fòk yo wè l pou lè m ap itilize w pou yo di yo gade yon moun ke Jezi ap itilize. Men brother m ap di w se pa fyè ke m te fyè de linèt lan. E gen anpil moun ki just ap pale, m just kite yo pale brother. Se dwa yo pou yo pale. Paske moun nan gen dwa pou l pale. E lè m ap, e video k pral sòti an, se yon video m ap, se manman m k ap pale. Paske menm li ka plis gen plis detay ke mwen menm. Se manman m k ap pale brother. Paske tout bagay sa yo manman m pa t te rive yon kote, se yon fanm fòt e m salye l, m wè kouraj lakay manman m. Li pa t ka fè pitit nòmalman. Men tout moun te vle gon bibon, gon leyèt nan men yo. Li konn ap pede al nan pye sen, nan pye chyen, ap pede limen balèn, ap chèche timoun. M ap di w, dyab pa konn bay moun anyen. Dèfwa se menm dyab sa k mare pitit la nan vant ou, lè w al kote l epi l lage l epi w di e dyab ki ba w l. Non men. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et qui ne se fait souffrir d'aucun chagrin. Manman m ale epi l ale li limen balèn sesi sela epi voup. Epi apre sa li di m li fè tèl rèv, tèl rèv, tèl rèv. Epi li wè yon moun patati patata fè choz epi li vin ansent mwen. Epi lè m vin ansent brother m se yon timoun ki te vin gen yon dat d'expiration. Ou se fils unique? Fils unique. Ok. De père et de mère. Ah bon? Ok. Bon, e nou nan dènyè ligne dwat emisyon an, frè Gab. Se byen malere ke w pa chwazi retire linèt la. E nou espere ke e lè w ap gen pou retire linèt la, wa va bay plis detay sou koze a. Paske w pa vle ban n primè lan. Monchè bay yo poze w monchè. W ap gen ni segondè a ni inivèsite a. Nou wè pandan m pale la brother l on ti jan bagay mwen. E sa jis on ti jan make m, on ti jan choke m brother. Non, m konprann, m konprann sa. Brother gen de bagay nou pa konnen. Frè m, gen moun ki pa konnen. E se madanm mwen brother ki ban m, youn nan moun ki ban m plis kouraj. M kwè premye fwa, lè m ap vin wè kòmsi li te manadjè m, epi m ap wè kòmsi gen santiman. Epi m di kèt, moun sa ke swadizan moutre m ou renmen, èske ou panse ou ka fè epi vap m retire linèt mwen devan l? Epi dlo tonbe nan je l. Psh! Dlo tonbe nan je l? Yes. Dlo ap sot nan zye l. Epi l ap tranble. Epi l ap di m, yo, m renmen w. E kòmsi apre linèt la fin, yo, li just, Li di m li renmen m plis toujou. Santiman l ranfòse pou ou. Li di m yo m gen anpil kouraj. Li di l pa konn moun ki pi fò ke mwen nan sou tè a. Li toujou ap di m li pa konn yon moun ki pi strong. Brother m pase anpil. Bon. Yo. Ann avanse. E, wi men, paske se paske m pa vle w ta, paske gen de bagay m te ka ale yon ti jan trè emosyonèl. Non, jisteman, paske sijè a trè sansib, e anpil emosyon ap degaje, moun kapab remake sa nan vwa ou tou. Donk se story pa w, se melankoli pa w ke w ap pataje ansanm avèk nou. Donk se enteresan e m panse se petèt first time ke w ap fè sa nan yon show man. Nou pa ka twò mande w plis ke sa, se vre nou ta renmen wè w san linèt la, men si toutfwa ou santi w poko prè pou retire linèt la, alò pou retire l nan emisyon an. Wi, wi. M pa ka vin la brother pou m ap fè yon bagay. Ban m di w, lè yon fi ansent man, li sipoze fè timoun nan sou 9 mwa. Si l fèt 6 mwa, l prematire. Èske si Bondye poko di m yon bagay brother epi pou mwen m chwazi gen anpil, pa gen moun ki ka pouse m brother. Ban m di w sa trè klèman. E m pa pral chwazi al chèche vin fè jwe wòl viktim. Pa gen moun brother sou latè ki ka vin enpoze m fè yon bagay. Si w wè si m fè nenpòt, brother m ap pran desizyon mwen kanpe m just fè yon bagay. Si se te pou mwen, m ap di w sa klè, si se te pou mwen brother m t ap ret a linèt mwen man. Moun fèk kare pale. Paske ke w vle l ou pa legliz yo vin oblije aksepte sa k nan mwen an. E lè moun ap tande m ap pale l vin wè ki mòd de vi ke m ap mennen brother. Brother pandan m la brother m pa gen moun ki ka vin plen ke m dwe yo man. Ke m achte kredi nan men yo m pa vle peye yo. Pa gen moun ki ka vin di ke m pran afè yo ke m di bagay. Yo, brother, pou m jis di w. Men tou, kòm atis, kòm star tou, gen linèt la nan je w la tou, li kreye atansyon, li kreye kiryozite, li kreye yon pakèt bagay man. E pa Maître Gims pa retire linèt pa l la, e pa Yaka Lach kriminèl ki toujou gon yon kagoul nan vizaj li ki pa janm Non, yo p ap kritike yo paske yo pa ayisyen, man. Bon, pase anpil fwa moun yo pa konprann tou. Pase gen anpil bagay moun yo pa konprann tou, sa e klè. Dènyèman, m t ap tante di sa nan emisyon an lè m te gen 4 7 la, m t ap di gen anpil inyorans nan bagay la tou. E inyorans lan, ce qui est grave, se paske anpil fwa l soti bò kote aktè yo. Sètadi bò kote sila ki ap pratike bagay la menm. Se li ki gen inyorans de sa l ap fè a menm. Anpil fwa nèg la se rapè oubyen nèg la se chantè, li pa menm ka konnen sa l ap fè a. Alò, jan m toujou renmen di l, atis lan oubyen mizisyen an li pa nesesèman yon ekspè nan sa l ap fè a. Mizisyen an se pa moun ki sipoze vin la epi l ap fè yon ekspètiz oubyen li nan demach entèlektyèl de sa l ap fè a. Men pa kont, gon minimòm, gon beyaba ke l dwe genyen de sa l ap fè a. Pa egzanp, si w se rapè, fò w ka omwen di poukisa w rapè. Sa se senp. Si w se chantè, fò w ka omwen di poukisa w chantè. M panse sa ta sipoze yon minimòm. Donk, se domaj, se moman pou nou sefwe, fè gab. E bon, nou te anvizaje pran de kesyon, men nou wè moun yo plis ap kòmante tout sa ki di yo olye yo ta poze de kesyon ki vrèman enteresan. Sa ki vrèman anpeche nou pran kesyon yo. E de ce fait, nou pral oblije sefwe, oblije lage cha, jan moun yo renmen di l la men. Antouka, se yon plezi pou n te gen w nan emisyon an men, pou n te fè ti bat bouch sa a ki vrèman enteresan. Nou pale de yon pakèt bagay e n ap raple pou moun yo ke nou pale de rap gospel la ann Ayiti, nou pale de rapò ki egziste ant rap avèk legliz yo ann Ayiti. Nou fè yon ti pale de istorisite rap evanjelik la tou ann Ayiti. Nou te wè kèk aktè ladan l, e sitou gwoup The Preachers an, menm si nou pa t antre an pwofondè. E m ap envite chak grenn moun k ap gade emisyon an, Lig Evanjelis la, wi, ki konpoze de plizyè rapè, yo fèk sòti yon albòm la. Yo fèk sòti yon albòm ki disponib. Yo ka jwenn link lan sou paj mwen. Li gen 16 mizik. Albòm sa li strikteman evanjelizasyon. W ap wè gen mizik ki rele It is what it is. W ap wè gen mizik ladan yo Jezi Kris se tchou a. Wè se jis yon mizik, yon ekip mizik ki gen langaj geto, ki gen bon bagay, but mesaj lan ap veyikile a e anpil moun ta sipoze konsome l. Mwen envite chak grenn moun k ap gade, gen albòm Lig Evanjelis Lari an, li sou paj mwen, depi w desann, w ap wè l. M salye Carl Faustin ki gen Radyo Viktwa e yo ka gade l, mwen envite nou, se yon trè bèl albòm e Le Senyè fè anpil gras e m panse ke l t ap vrèman bon si moun yo ta konsome. Antouka, e m panse ke li pa nesesè ankò pou m fè rapèl de sa ke n te wè nan emisyon an. N a al gade l sou YouTube, iMusic lan, n ap sèlman monte sou YouTube, nou tape iMusic jan li ekri anba ekran telefòn ou oubyen televizyon w lan. W ap ekri iMusic, w ap ajoute show dèyè l, show an w ap ekri l SHOW. Donk w ap kapab al vizyalize emisyon an. Frè Gab, m pa konnen men si gen de moun w ap remèsye, de moun w ap salye, yon dènye koze ou anvi pale avè nou pou n fini. Gon ekip moun m wè k ap mande kisa frè Gab gen avèk Oki. Oh wi, wi. Mwen menm, m wè kesyon sa yo, men menm, kesyon bagay sansasyonèl pa vrèman enterese m nan emisyon an. Men, si w anvi pale de li, let's go man. Non, anpil moun ap mande kisa m gen avèk Oki. E, ban m di yo yon bagay ki trè senp. Ou wè Oki, e, genyen moun, paske kòman bagay la ye, moun toujou renmen met moun anfas moun menn. Moun toujou renmen met moun anfas moun. M pa t janm gen pwoblèm avèk Oki James. M vle ke tout moun just mete sa trè klè. M pa t gen pwoblèm a Oki James e m p ap gen pwoblèm a Oki James. Se jis yon frè an Kris, yon lè ki fè yon bagay ki yon ti jan deranje m epi m just rive sou li jan pou m te rive a. E m pale ansanm avè l, e m di l brother, si pou m rekòmanse, m ap rekòmanse, epi li menm li pran nan pi pèsonèl, epi ki just dekale de bagay. Ou konprann? So, misye te youn nan pi bon patnè ke m te genyen. E sa fè brother m yon ti jan vin pi bagay, pi. Ou vin mefyan. E pa m retresi. Ou konprann? M retresi, men Oki, se yon nèg ki ap fè anpil efò. Brother, m te konn, lè misye fin konvèti, brother, lè m te pale, brother, misye yon nèg, brother, ki te fè yon ti tan, wi, man. M ap gade l nan machin li, brother, rad li koke. Yon nèg ki te konn ap antre nan palè, li te chwazi soufri, wi. E sa k fè m te vin admire misye plis, wi. Premye ti kaye etid m genyen pou m al, pou m ale, gon kaye, e de kaye, oki m sot lòt bò l fè m kado de kaye. Youn m ekri rap, avè l m sòti anpil mizik, lòt la m al nan etid avè l. Sa vle di se yon nèg ki te konn vin lakay mwen prèske toutan. Men m te konn pale ansanm avè l, epi gon lè, li fè yon bagay ke mwen menm yon ti jan bagay, m just di yo. Èske se lefèt ke l te al nan djakout la? Alò li te fin konvèti? Non, bagay sa yo, tande, tande. Sa yo te fèt, yo pase piblikman. Nèg la te pran desizyon l, li fè l. Li bay nèg la pran, e granmoun ki non nèg la monchè. Nèg la chwazi fè l, but li menm l ap wè konsekans osinon l ap wè rekonpans. Men sèlman mwen menm, m pa t menm pale de dosye sa avè l. Se jis yon bagay ki te jis poste epi m just di l yo brother. Aktyèlman la, m pa di ke m zanmi, kòmsi nou bon zanmi. Ou konprann? Men si m ta montre w, nou gen, si m ap montre w. Wendell ki Santiago. Wè. Sa e vwa Oki. Wi, Ok, nou pale. Wi, mwen gen plen plen mesaj la wi. Nòmalman monchè, tout pale m pale avèk misye brother. Men m pa wè si Oki vre non tou. Fò m verifye m wè. Ok. Alò, ok, wi, se frè Oki. M pa gen okenn pwoblèm avè l. Se yon nèg ke m te tou di m renmen l pou foug li, pou talan l. M tou di sa m pa wè nan li yon atis, men m wè yon, si misye kenbe yon mikwo pou l di l ap adore l, li ka fè 7 èdtan ap balanse kantik. Si depi nan mond lan brother nèg la kap chanpyon kanaval. Se paske moun pa onore moun ki fè misye pa milyonè tou. Pou sa misye pase de show off, li pase nan Tropicana, li pase li fè. Se yon nèg ki se yon ikon. M di misye sa l fè men m poko fè l. Ou konprann men si nèg la vini nan levanjil brother, m di nèg la, nèg la fè yon bagay, m di w brother gen tèl bagay ki fèt. Bon li menm si l met plis sèl, li met bagay, nou just antann nou di a ekskize m brother paske m te pale avè w, a monchè ekskize m tou paske m te fè yon videyo. Nou just avanse. Yo just sèlman, gen anpil moun ki gen pwoblèm men pa yo a pa piblik. But misye rann pa l la piblik epi anpil moun poze men m pa gen ankenn anyen avèk Oki James men. E si pou m vini pou m manyen ankò brother, si remete yon lòt bagay m ap manyen. Antouka, 6 è avèk 53 minit, mèsi avèk chak grenn moun ki te prete n 2 nawè ak 2 tande yo pou te swiv emisyon iMusic, emisyon ki pase chak samdi depi l fè 5 è pou rive 7 è sou radyo televizyon Sky, chèn 32, 96.5 ansanm avèk mwen menm Arbenz. M ap raple l yn dènyè fwa, emisyon iMusic se yon espas deba, analiz, kòmantè sou koze mizik, espesyalman ipòp mizik. Donk sispann plenyen lefèt ke nou pale twòp paske se yon deba ke n ap fè. Nan yon deba, sa kapab toujou rive gen youn nan debatè yo ki pale plis ke lòt si toutfwa li rive metrize sa l ap di a byen, si li gen ase dargiman. Mèsi ansanm avèk Frè Gab ki te gratifye nou de prezans li e nan emisyon iMusic. Avè l nou fè yon bon ti pale. E sa vrèman fè m plezi menn. Mèsi paske ou te aksepte envitasyon vin la pou n kapab fè echanj sa a. Mèsi ansanm avèk Shada Love, l'infatigable. Monchè gwo gason, big up pou ou man, one love. Mèsi avèk Laurent Eugène, Info Life ki toujou asire n de nice pic, pa gen meyè fotograf jounen jodi a nan vil la ke Laurent, nou kapab toujou kontakte misye pou tout foto ke nou bezwen yo, ale sou Instagram follow Laurent E. jèn. Epi, mèsi avèk la belle Néhémie Charles ki toujou jere nou baby face sa, ki toujou mete nou a 18 an pou prezante lemisyon iMusic. Mèsi avèk Dendy Christian Calix, CBC, nan zòn nan, ki toujou ap jere, ap manage emisyon sa sou rezo sosyo yo. Mèsi avèk Afritude, Afritude Collection, Afritude la fraîche attitude qui donne de l'altitude. Depi w bezwen de bèl djakèt, de bèl mayo, de bèl t-shirt, de bèl shoes, ou better tcheke Afritude Collection pou kapab jwenn yo. Nan emisyon sa, m toujou trè ayisyen, trè afriken. Mèsi a nou tout. Kontinye follow mwen menm Arbenz sou tout rezo yo, non an se Arbenz, RBENS. Se pa OR, men pito se RBENS. Epi iMusic Show, the best show baby. I'm out man. Merci beaucoup, one love, randevou samdi. Emisyon iMusic se emisyon ki pase chak samdi sou Radyo Televizyon Sky depi l fè 6 è nan aswè pou rive 8 è nan aswè avèk mwen menm Arbenz. Se yon espas deba, analiz, kòmantè sou tout sa ki gen pou wè avèk koze mizik, espesyalman hip-hop mizik. iMusic.